yon platfòm kote pou yon moun pran randevou nan mwens ke 5 minit? O o, ebyen m pral montre w. Jodi a se 4 novanm 2025. Rete gade videyo sa, m pral montre w kòman w kapab kreye yon platfòm pou yon kliyan kapab pran randevou avèk ou nan mwens ke 5 minit. Ann ale la. W ap bezwen genyen yon òdinatè. W ap vini, w ap ouvri, pa egzanp, ann ouvri la 0, w ap ouvri Google. W ap vini sou bò dwat lan la, w ap desann, w ap desann, w ap vini la kote ki di formulario, w ap klike sou li konsa. Ok, la ou deja klike sou formulario. Epi w ap vini la kote ki di formulario en blanco, w ap klike sou kote ki di an blan, ki vle di w ap kòmanse pa w lan a 0. Ok, w ap klike la. Lè w fin klike la, kote ki di título la, kote ki gen etwal lan, w ap vini la, w ap ekri, e pa egzanp, reserva de cita. Egzanp. Ok. Apre sa, w ap vini la kote ki di pregunta sin título, w ap ekri nombre. W ap vini la sou sin plis lan la, w ap klike, w ap ekri apellido. W ap vini sou sin plis lan ankò, w ap klike sou li ankò. W ap vini la, w ap ekri teléfono. W ap vini sou sin plis lan ankò, w ap klike, w ap vini la, w ap ekri email, egzanp. Ok? Epi, kounye la, n ap fè l d'une manière, lè w fin ekri non, lè kliyan an antre, li ekri non li, li ekri siyati, telefòn, email li, epi pou l ba li yon lòt seksyon ki pou l, kote ki di kontinye avan pou l kapab pran randevou an. Donk, ann gade sa tankou kliyan. Ann di, pa egzanp, nou se yon kliyan. Ann pibliye pati sa a sèlman. N ap pibliye sa, publicar. Imedyatman w pibliye l, l ap ba w yon link la. Ok, li deja bay link lan. Si w bezwen link lan pli kout, w ap vini la. Ok, la wè l ba ou l pli kout, w ap kopye l. Ann nou ouvri yon lòt paj sou Google, epi n ap lage l la, n ap plake l la, epi n ap klike sou li pou nou kapab wè. Ki vle di la, nou antanke kliyan. Kliyan an, l ap vini, l ap ekri, pa egzanp, Paul Evans, telefòn, e email. Ok? @gmail.com, pa egzanp. Ok, la, l ap ekri email. Men, kounye la, gen yon bagay ki poko janm bon toujou, paske fòk kliyan an seleksyone mwa, jou, mwa e ane. Avèk a ki lè randevou an. Donk, nou pral fè sa yo, pa egzanp, pou yo obligatwa. Avan nou kontinye, w ap klike sou sa, w ap mete l obligatwa. Ki vle di, kliyan gen obligatwa pou l ekri non li, li gen obligatwa pou l ekri telefòn li, li gen obligasyon pou l ekri email li. Ok, la nou mete tout obligatwa. Ok, kounye la, pandan nou mete l obligatwa, ann gade si n ta pran e sa, m retire telefòn nan, epi m voye l ale, kisa l ap di? L ap di m li pa kapab ale, paske li di m pati telefòn nan li obligatwa. Ok. Men, si m vini la, pa egzanp, mwen pran nimewo telefòn nan, mwen mete yon nimewo telefòn, mwen klike sou enviar, wè, li deja ale. Ok. Bon, e ann fè back, ann fè back, n ap fè back sou li. Ann ale kote n ap kreye platfòm nan. Kounye la, nou pral mete lòt opsyon. Pou nou mete lòt opsyon yo, w ap vini la kote ki di seksyon, w ap klike sou li konsa. Li ba w yon seksyon. Lè l ba w seksyon sa a, w ap vini la, kounye la sou sin plis lan, w ap klike, epi w ap fè yon ti desann, kote ki di varias opciones, w ap vini, w ap klike la, epi kote ki di fecha, w ap klike sou li konsa. Ok. La ou fin klike sou fecha, w ap vini la, la, w ap klike sou sin plis la ankò, w ap vini menm kote ankò, w ap seleksyone opsyon sa ki di varias opciones Men pli ba, w ap wè li di desplegable. W ap klike sou desplegable. W ap vini la, w ap mete hora, w ap ekri hora de la cita. Pa egzanp, ou ka mete sa w vle. Epi la w vini, w ap ekri pa egzanp, 10 è. W ap vini la, w ap ekri 10 è 30. W ap vini nan 3, w ap ekri 11 è. W vini pli ba, w ekri 11 è 30. W vini pli ba ankò, w ekri 12 è. Pli ba ankò, w ekri 12 è 30. Pli ba ankò, w ekri 1 è. Ou vini pli ba, ou ekri 1 è 30. Ou vini pli ba, ou ekri 2 è. Egzanp, ann kite l konsa. Donk, apre sa, w ap vini kote ki di publicarlo, w ap klike sou li konsa, guardar. Kounye la, ann retounen sou pati kote n ap fè prèv lan, antanke kliyan. An nou aktyalize l konsa. Ok, pou nou kapab wè. Kounye la, si ou vin la, ou ekri, ou pa ekri anyen, ou klike sou siguiente, li di w non. Li di w fòk ou ekri yo. Donk, kounye la, ou ekri non, ekri Paul Evans. Telefòn, Paul Oh, m fin ekri yo, yo sòti nan men. Ok, la. Ok. E Paul a commercial gmail.com. Ok. Kounye la, w ap klike sou siguiente. Ann di sa se kliyan. Men kounye la, w ap wè, lè kliyan an rive nan pati siguiente a, w ap wè la, li di l, pa egzanp, demen se 5, bon, m di demen si Dye ve, m ap bezwen randevou, la m ap vini sou kote ki di eli, osea elige, m ap vini la, m ap di bon, m ap pran randevou a 11 è 30 avèk Evens Paul. Ok, kounye la, mwen voye l ale. La, randevou an deja ale. Men kounye la, se kote Evens Paul li menm l ap wè randevou sa a. Ok, li fasil. Otomatikman, ou kapab tou mete l sou Excel pou kapab jwenn randevou an. W ap vini la antanke pwopriyetè, antanke pwopriyetè platfòm nan, w ap vini la, kote ki di respuesta, epi w ap wè kote ki di vincular hoja de cálculo. W ap klike sou li konsa. W ap vini la kote ki di crear. W ap klike sou li konsa. Ok. L ap fè yon ti vire nan men w. Men li. Wè. Randevou an deja vini la nan pati sa. Donk, an nou di nou se yon kliyan kounye la, ann pran yon lòt randevou. La nou di se yon kliyan. Gade byen, la ou kapab chanje sa a si ou vle, ou kapab mete l yon lòt koulè. Filtro, ou kapab filtral, ou mete l yon lòt koulè. Donk, nan ka sa a, m ap kite l nan yon koulè sa konsa, pa egzanp, ok? Ou kapab filtral konsa. Ok. An nou pran yon lòt randevou. Ann di moun sa a, ki pral pran randevou sa a, enviar otra respuesta, ki vle di sa se yon lòt moun. An nou di moun sa a li menm li rele Pierre. Ok? Pierre Emmanuel. Emmanuel. Telefòn li se sa. Email li se Emmanuel a commercial, Emmanuel a commercial gmail.com. L ap klike sou siguiente. Ok. La l di bon, l ap pran randevou avè m pou le 10 novanm. 10. Epi li di l ap vini a 1 è. Ok. Kounye la, li klike sou enviar. Mwen menm, antanke pwopriyetè platfòm nan, lè m gade m ap jwenn randevou sa a la. Lè m gade randevou an, m ap wè Pierre Emmanuel, li ekri m a le 4, onzyèm mwa 2025 a 9 è 5, 17 segond li ekri m. Donk, li rele Pierre Emmanuel, sa se nimewo telefòn li, egzanp. Epi, sa se email li. Donk, li di m li pran yon randevou 10 novanm, pou 10 novanm a 1 è. Donk, la mwen deja gade, mwen wè, mwen gen yon Pierre Emmanuel, mwen gen telefòn li. Donk, la m kapab rele li nan telefòn, oubyen mwen kapab fè l sonje randevou an a tèl jou. Donk, m kapab vini la tou, mwen kopye sa, m kopye email lan, pa egzanp, m kapab kopye email lan, epi m kapab vini tou sou email mwen, pa egzanp, sou email M-Pesa, ok? E mwen kapab tou kite yon notifikasyon pou li, e 1 èdtan avan dat lan pou l kapab sonje ke nou gen yon randevou. Kòman m kapab fè sa? W ap vini la sou email. Ok. W ap vini la, mwen di, bon, moun sa rele Pierre Paul, sa se email li, a wi, Emmanuel, ok. Mwen vini la, m di, bon, m pwograme l, mwen di asunto cita, cita, ok. E mwen vini la, m pral pwograme, ok, programar envío, ok. Kounye la, m chèche, m di 10 novanm, ok, 10 novanm, men la, 10 novanm, ok. E 10 novanm, epi m ap ekri la, no te olvides tu cita. Tu, pa egzanp, tu cita con nosotros. Nosotros. Ok. M di l pa bliye randevou avèk nou. Donk, la m kapab ekri, mwen di, randevou sa a, m pwograme l pou l rive jwenn li, e 10 novanm a 8 è. Malgre nou gen randevou an a 1 è, donk depi a 8 è, l ap sonje ke li gen yon randevou avè m. Donk, m klike la konsa. Donk, la m deja pwograme l. 10 novanm, li gen pou l jwenn a 8 è di maten, l ap jwenn notifikasyon sa a k ap rive jwenn li, fè konnen ke li gen yon randevou avèk mwen. Donk, mezanmi, jan m montre nou an, se konsa li fasil pou n kreye yon platfòm. Donk, si w ta renmen m fè plis videyo pou ou, ekri anba videyo sa, mwen vle plis. Mèsi, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.